Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade emisyon an. Se toujou yon plezi pou n pote yon lòt emisyon pou ou, yon lòt nimewo emisyon. E paske nou konnen ke w renmen show sa, donk nou pran plezi pandan kanaval lan pou de tanzantan nou lage yon emisyon avèk yon atis, yon DJ, e nan kèlkeswa sektè ke w ap evolye ki kapab pèmèt ke kanaval jakmèl la al pi lwen, donk nou toujou pran plezi pou n pale avèk youn nan moun sa yo, oubyen plizyè nan yo, depandaman de disponiblite yo e de disponiblite pa nou. Kite nou salye ekip teknik lan, se LZ ki ap jere imaj epi Nao Design ki ap jere imaj. Enben jodi an nou genyen DJ Anley ke n ap resevwa sou plato a ki gen kanaval li ki soti. E se premye kanaval Anley. Donk nou pral fè yon ti pale avèk misye pou l prezante kanaval li, ke l fè de konsè avèk Egets, oubyen m kapab di featuring Egets. Nou pral fè yon ti pale avèk misye de kanaval la pou l kapab ban nou plis detay. Bonjou, bonswa Anley, kòman nèg ye? Bonswa Obi, bonswa tout entènot, bonswa tout fanatik DJ Anley. Jodi a se yon plezi pou m te nan Fire Show. On plezi pou nan Fire Show. Apa de non DJ Anley an ke anpil moun konnen, e ki vrè non menm? Fè yon brèf prezantasyon de ou. Ok, m pa renmen bay tout moun non, bon non an se Lesly Anley. Gen toujou, bon mwen. Poukisa w pa vle ban nou tout menm? Non, li pèsonèl menm. Li pa gen anyen non men m deside pa bay tout. M kenbe l. Sa di m se yon nèg m toujou renmen lè moun ap chache konn de mwen. Konsa si m bay li m twouve l ap twò fasil. Sa di al chache. Konsa m di fòk. Kounye a la si gen yon moun la ki ta anvi voye yon bagay pou ou la, kòmsi ki t ap fè yon transfè, e li k pral chèche l. Depi l ap fè transfè, sè ke nou gentan gon lyen. Èske w konprann sa m di w la? Sa di moun sa ap gentan nan fyèf mwen, m ap gentan ba l. Gade wè lè sa, sa vle di ou menm avèk fanatik yo nou poko gon lyen. Wi, ap gade sa. Ok, Anley, antouka nou kontan e resevwa w sou plato a, men apa de non, kisa w kapab ban nou kòm bagay ki ka pèmèt ke nou konnen w plis? Ok, sa Bon mwen, m ka di, sa k ka fè yon moun konnen m plis, sè ke odela de DJ an, m gen metye manyèl, tankou m fè depanaj telefòn, m fè plonbri, m sa m di w lan, sa vle di m toujou, m gen kèk. Èske w travay sou metye sa yo? Wi, m travay, m travay, men m poko ka travay pou kò m, sèl depanaj telefòn nan, tankou zòn la, bò lakay mwen se mwen ki responsab. Tout telefòn pi fò m 90 pousan. Epi pou plonbri an, se fòk m akonpanye a yon bòs ki pou pase. Oh ok, antouka m felisite w menn paske anpil fwa lè nèg yo, anpil fwa lè nèg la antre nan domèn artistik lan, li tou panse kòmsi li pa bezwen anyen ankò. Se DJ l ye, li bezwen laptop ak 2 nòt sèlman, kas, mikwo. Se atis li ye, nèg la kanpe sou yon pyedestal, li met tèt li anlè, kòmsi bon mwen m pa konnen, m pa konprann, kòmsi l pa konprann anyen, li pa kòmsi yon obligasyon pou yon nèg konn fè yon pakèt bagay. Men, lè w konn fè plizyè bagay, li se yon atou. Donk m felisite w pou sa paske si w ka fè plonbri, ou fè depanaj telefòn, e ki lòt bagay ou panse ke w kapab pran pi devan? Mwen m pa janm, e tankou moun lakay mwen toujou ap di m, mwen pa janm fin aprann, sa di toutotan m gen souf, m gen posiblite, m gen tan, m ap frape. Wè mwen nan moman la, se sini a ki ap ban m ti pwoblèm ki fè m pa gen tan lekòl. Sa di, sini, wè si w ta tande sini a ouvè, m se premye elèv k ap anndan. Premye elèv. Wi. E nou gon teknisyen nou la k ap tann sini a ouvè. Bon, ou fin fò tout fò sa a. Hein, ou fò tout fò sa a, w ap ban nou tout bagay la. Ann kite l mache, m pa wè site non la, wè. Ann kite l mache. Anley, bon, avan nou antre nan kanaval, ann fè yon ti gade. Kòman Anley antre nan domèn DJ an menm? Ok, m antre nan domèn DJ an, sa ye, m t ap fonksyone avèk anpil nèg ki te nan yon team ki te rele Grand Level Boys. Anndan l, ou te jwenn Colonel Davilè ki se yon atis, epi te gen DJ Bad, bon, pou n al pi rapid, ay team nan anpil, si m ap pran site m p ap fini. Te gen yon ti chanpyona bò lakay la, sa di tout nèg atis nan baz la, sa di tout nèg gon bagay yo konn fè. E mwen menm, depi piti m se yon nèg ki entèlijan, sa di tout sa m wè moun ap fè m toujou panse m ka fè l tou. San pa gen, tankou m pa rayi w, men sèlman m ap kolabore avè w pou m toujou bezwen konn sa w ap regle pou m ka konn fè l tou. DJ Bad, li te fè depanaj telefòn tou. Se misye tou, se la m tou pran depanaj telefòn nan. Se la m tou pran DJ an tou. Sa di, pandan li konn ap fè IG mwen menm m ret dèyè l la m ap bay blag. Epi jan m konsa. Sa di m ap gade. Vrèman anpil. Men l toujou ap di m de pawòl, sa di pou l dekouraje m, mwen m toujou la m ap frape. Kounye a nan chanpyona, kòm li al travay, lè l ap antre, li konn, depi gen bras, l ap antre vè 5, 6 è. Epi match la kòmanse a 4 è. M pa ka nan baz la. Pou teren an vin bloke pou kike. Sa vle di depi l fè 3 zè, son poko enstale, mwen menm DJ a, m gentan pran tout aparèy m al sou teren an, m gentan enstale. A di an ka si l pa ta gentan vini pou m kòmanse play mizik, m potko fò alepòk. Men depi w ap play, tout moun ap gade w. Sa w tande a, yo te rele m Anlè Mix. M gentan chache foto sou telefòn mwen, foto mwen, lè sa se pa Snapchat potko, Boti Plis ki t alamòd. M te fè foto, kòmanse sòti booking DJ Anlè. Epi sa w tande a, men Anlè, chak jou repetisyon, repetisyon, epi l pa t vin al Sendomeng, li kite laptop li nan baz la. Kounye a la, kiyès ki responsab laptop? Avèk aparèy, Anlè, epi men Anlè. Ok, Anlè, youn nan bagay m ta renmen mande w, kòman ou menm ou, anfèt nan ki ane ou parèt nan koze DJ a? Depi ki ane w ap frape? Ane m parèt se 2021, men depi 2019 m te kòmanse ap prepare m, sa vle di m te kòmanse ap pran dòz, fè repetisyon men m ap prepare san jwe. Sa vle di m pa t deside jwe paske m potko prè. Sa vle di m pa pral fè grimas pou yo konnen m konn fè yon bagay epi lè moun nan ap gade m k ap fè l ap di a sa sa ye la. Sa vle di m pran 1 an ap prepare. 2019 epi 2020 kounye a m ap prepare materyèl. Sa vle di m ap prepare laptop mwen, aparèy. Oh oh, e sa te vin yon ti jan difisil mwen paske fanmi m pa t vle sa pou mwen. Ok. Men si yo te ak pwoblèm ekonomik. Alèz, men si yo te aksepte m pa t ap nan tout pwoblèm sa yo. Kounye a sa k pral pase kounye a m te gen zanmi. Se kounye a zanmi yo ki te DJ epi nèg sa yo, yo te vrèman real avè m paske mwen Pifò nèg m fonksyone, yo toujou renmen m bay tanperaman m, m pa fake nan yon sans. Sa vle di m poko janm ap fonksyone a yon moun apre sa pou m jwenn repwòch. Epi 2020, 21 wi, janvye 2021 m kòmanse sòti tèt mwen. Ok. Sa vle di ekip mwen te bèl. Ekip mwen bèl. M se sèl jèn DJ ki pa pran tan pou pase nan game lan. Sa vle di tout gwo event, yon DJ ki fèk parèt ap jwe The One Fest. M ap afiche le Belvédère. A di tout gwo event e mwen. Sa vle di la gon bagay. Si gwo event yo ap mande mwen, e sa k anba yo. A di m ap jwe nan gwo event, piti, piti. Kounye a desanm, kounye a, ou konn desanm, toujou gen ti bagay k ap fèt. Lè w fèk DJ, lè yo pral ba w revelasyon. A di, mwen, kounye a m ap vin konprann li pa anyen, men mwen lè m fèk DJ, m jwenn revelasyon. Non, revelasyon se yon bagay. Sa depan de kijan yo bay li. Ban m tou di sa. E mwen menm lè map gade on kanaval nèg kap fè awards oubyen m pa konn kijan yo di l lan mesye m pa pale anglè m konnen se moun nou pran nou koupe l nèg kap bay tèl bagay de lane tèl bagay de mesye fò n sispann a pratik sa menn pase nap fè moun ri nou gon ekip pa jakmèl ou pa janm konn sa yo fè pandan on ane ou pa konn kilè yo egziste kilè yo pa egziste kou desanm pral rive Yo vin bay, entèl se revelasyon, entèl se de lane, DJ de lane, Yo pa konn ba w de lane. Yo pa ba w animatè de lane. Ou konn wè m ap repost tout bagay. Èske yo pa konn ba ou? Ban m, non, a, tande. Premyèman, m ap fè entèvyou a, mwen k ap poze w kesyon. Dezyèmman, èske ou konn wè m ap repost tout bagay? Gen paj ki gen lejitimite pou fè yon bagay. Pa egzanp, si Alodèl ap fè yon awards, M ap patisipe, klèman, menm si m pran l, menm si m pa pran l, m ap poste l, m pa gen pwoblèm, paske Alodèl gen lejitimite pou sa. Si Alva Plus Haïti ap fè yon bagay, mwen ladan l. Èske w konprann? Gen yon paj Pòtoprens, e, m ka di yon paj nasyonal, pou m pa di Pòtoprens, e, kòman l rele ankò? E Lafaye, m kwè, k ap jere sou Sidès. Wi, paj sa te bay li a yon epòk, wi. Kèt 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 m pa vrèman sonje non l non men nèg sa yo ap fè anpil anpil travay sou Instagram m pa vrèman sonje non paj la. Yo te ban mwen animateur de l'année e pa an 2023 non an 2022 m te repost li. Rezon, se yon paj ki fyab, ki kòmsi m ka di w k ap travay pandan tout yn ane, k ap swiv yon seri de bagay. Men lè yon ekip paj tèl bagay Jakmèl, tèl bagay Jakmèl, tèl bagay Jakmèl, tèl bagay Sidès. Kòmsi w pral mete w bi animatè de lane. M ap ri w menn pase m wè ou pa menm konn sa w ap fè a. Dayè ou pa yon platfòm ki genyen okenn lejitimite. Donk si w pa gen lejitimite pou egziste ou menm, kouman w fè gen lejitimite pou w ap di men kiyès ki best? Menm si se mwen w bay li, m p ap bay sa valè. Wi, Obi, ban m yon mansyon. Wè, nan sans sa, sa di, wè, nan nivo nou ye a la, m admèt a 100 pou 100 a sa w di an. Men Obi, wè, gwo, ti jèn fèk animatè oubyen fèk DJ. Sa di ou poko konn anyen. Ou poko konn anyen nan. Èske w konn sa m di w? Alèz. Nenpòt sa yo ba ou, gade. Ou kontan, alèz. Ou kontan, men menm, m pa di l pa rapò avèk sa yo te ba ou l. Bon, m pa konn se ou ki te merite l. E pa la m ye, non. Mwen di l paske li vin parèt tankou se yon radòt n ap fè. Fò n sispann fè radòt nan figi moun, kòmsi w rete la, ou tande 50 000 paj te gentan Jakmèl ap bay. Bon mesye si n ap fè yon bagay, fè l menm jan a Ganjèl menn. E m ap pwofite felisite w pou bagay Ganjèl lan. Si n ap fè yon bagay, fè l menm jan a Ganjèl, fè yon seremoni, bay moun nan yon plak, bay moun nan yon bagay. Nou ret la n ap fè yon ekip flayè tèt anba. Tankou dènyèman la, gon, e men m pa janm ale sou bagay Fire Show sou Facebook, m pa t vrèman verifye. Dènyèman m al gade m wè gon paj ki mete m animateur de l'année, ki tag mwen, bagay m al gade. Menm fòm tèt mwen diferan nan foto a. Kòmsi jan nèg yo pran foto a pou yo travay li. Amatè nèt, bagay amatè. Bagay anraje nèt wi. Epi kou, kite l, kite l mache. Wi, bagay Ganjèl sa tou. Wè, bagay Ganjèl la, m panse li ba w viziblite. Li ba w viziblite. Anfèt, èske se meyè DJ nan Sidès yo ba ou oubyen kisa? Sidès menm, tout gwo tenè yo te la. Bon, m pa gen pwoblèm avè l non, men fòk nou onèt, e si son, kòm son bagay ki fèt eksklizivman sou rezo sosyo, ok. Men m panse award yo sipoze gen yon lòt estrikti. Yo kapab gen yon pousantaj sou rezo a. Se konsa l te ye. Se konsa l te ye. Non, se te 100 pou 100 rezo. M pa kwè non. Tout DJ te gen lèt nan men yo. Non, tande, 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 se pa lèt la. Non, lèt la te gen tout enfòmasyon yo, Roby. Ok, kiyès ki t ap, ok. Konbyen pousan rezo a te ye? M pa raple m sa non. Men m raple m li te gen. Èske te gen jij? Wi, te gen jij nòmalman. M pa raple m, se sa m ap di w. Sa vle di m pa vle al di yon bagay sou rezo. Tande, sa yo se de bagay pou moun konnen. Pa egzanp, si n ap fè yon aktivite ki gen yon trè konkou, ki gen yon resanblans konkou. Si gen jij, fòk nou konnen kiyès yo ye. Ok? Premyèman. Dezyèmman, fòk nou konnen sou konbyen pwen y ap jije. Pa egzanp, yon moun k ap fè yon konkou sou 100 pwen. Ou mete piblik lan sou 40 pwen, pa de pwoblèm. Ou mete jiri an sou 60 pwen. La ankò m still pa gen pwoblèm. Men fò m konn kiyès ki jiri an e fò m konnen sou konbyen pwen piblik lan ye, sou konbyen pwen jiri an ye. Donk se sa. Donk se just yon ti parantèz epi n ape avanse. Lè w fin pran award sa yo ba ou Best DJ Sud-Est. Ou pa dòmi non man. E sa a te byen fèt. Gangel Decor felisitasyon. Sa a te byen fèt. Yo fè yon bèl seremoni. Moun abiye chik chèk chòk. Konprann yo mete yon bon ti bagay, bon ti bagay. Bon bagay serye. E mwen menm sa k fè m plezi nan bagay Gangel lan, se ke tout gwo DJ, sa vle di tout gwo, si w ap site non tout gwo DJ ki nan vil lan la, tout sa w ap site yo tout te la. E tout te aksepte patisipe. Sètadi ke mwen menm tou m te aksepte patisipe. Sa di, Non, non, tout moun te aksepte. Sa di fòk ou admèt viktwa la èvè jan. Paske mwen raple m, Gangel te mete Fire Show nan yon kategori. Wi. Men avan l mete l, li te voye l ban mwen. Se sa m ap di w lan. Sa di, apre sa, gen plenyen. Ou pa ka plenyen. Menm nèg ki aksepte patisipe yo, y ap plenyen. Tande, men pi gwo pwoblèm mwen gen avèk anpil nèg. On bagay ap fèt, pa vre? Nou wè l ap fèt sou on kritè. Si w dakò patisipe sou kritè l ap fèt la, ou pa ka plenyen lè w pèdi. Paske si w te genyen e sou menm kritè ou t ap genyen. Kounye a la, si w ap fè on bagay, ou vle met Fire Show ladan l, ou voye kondisyon yo ban mwen, ou voye moutre m kritè yo. Si m pa renmen kritè yo, m ap di w, a, m renmen aktivite a, s on bèl bagay w ap fè, but m pa renmen kritè lan, m pa deside patisipe. That's it. Si w chanje kritè lan m patisipe, ou pa chanje l, m pa patisipe. Men kounye a la, si m patisipe sou kritè w bay la, chanpyon pèdi sou li, se bat bravo. Alèz. E konsa m wè l. Ok, nou pral antre nan 2024, DJ Unley pral fè kanaval. Pou la premyè fwa. Ki bò ide sa soti menm? Bon, ide sa sòti prensipalman bò kote staff management mwen. E sa di staff mwen an tèlman strik, e sa di tout sa yo pwopoze m, pou m pa dakò l fòk nou analize l. E kanaval lan la, gade, san manti ann gade atè an la, kiyès ki rete? Nou di ane a n ap tante yon chans. A di, de m di w sa w ap konprann nan ki sans m di w. Yeah, a di 45 ale, e gen lòt nèg ki pèdi zèl, pèdi plizyè zèl. Bagay pa nou. Wi, nou di n ap tante yon chans, vrèman vre, e nou reyini, nou di men ki bò n ap kòmanse. Epi, gon manadjè ki pou bokou, wi, m p ap fè pèsonalite, men li pou bokou nan. Bon, si l pou bokou. Non, li p ap vle m site non l. Il se connaît, il se connaît. Wi, e menm nèg, lè m te vin la, ki te pantan nan studio k ap di, nou p ap chanje yon ekip k ap pèdi an. On change pa. Menm nèg ki te di konsa, lè m, yo, y ap fè emisyon byen pwòp. Mwen annik parèt, yo di, yo, nou pa chanje yon ekip k ap pèdi. Ki bò, mwen m pa t konn bagay sa non. W ap pale de Skinny. M pa site non, m di w m p ap fè pèsonalite. Ou ka pa chwazi site non. Anben, la, koreksyon se on change pa une équipe qui gagne. Ok, mesye. Sa e koreksyon. Epi, wi, nou kòmanse frape, epi enstrimantal ap fèt. D'Angelo, ouh, mesye, sa di w ane a, mesye, m travay anpe ti wobo. A nèg sa yo se machin yo ye, se sèvo. E mwen m k ap fè tèt cho pou enstrimantal, m al kot D'Angelo. D'Angelo di m, pap, pap. D'Angelo rale laptop li, gade, men enstrimantal, epi al jwenn avèk Gates ankò. Bon, Gates lan li menm, n ap pran l, n ap pran l apa wi. Lè Gates chita avèk Angelo, mwen m pa konn anyen nan kanaval, sa di m pa konn baz. Lè m ap ekri, beat mwen gentan fèt depi avan e pawòl yo wi. Se Gates k ap di m, kanaval pa fèt konsa monchè, sa misye ap fè la? Tèl lè, tèl lè, l gen randevou. Men se yon atis ki renmen m anpil. Kòman Gates fè sou kanaval la? Fò m te mande w sa. E si mwen, Gates se yon atis m renmen anpil, sensèman. Sa vle di, pou m fè yon kanaval, Wayglou, si anfas la pral ban m yon bagay feat a yon nèg. Kiyès ki anfas? Sa piblik lan vle konpare m avè l lan. Ah, men kounye a mwen menm, mwen menm m pa nan piblik lan. Ok, ou vle m di w? Oh, m pa t ap poze w kesyon monchè. Chiclesta. Hein? Chiclesta. Sa k Chiclesta menm? Non, ann fè bagay la serye, sa k Chiclesta? Oh ben m di w wi, piblik lan bay li. Chiclesta e kwa m tande yo rele l. M pa konn non an byen, men yon afè de Chiclesta. Ok, ann avanse. Si l ap ban m yon fas, li pral feat a yon gwo pwa lou nan 45. Mwen menm m pa ka ret gade, antanke yon nèg ki, kòm m ka di, ki entèlijan nan yon mouvman. Sa di pou m al, jan w ap ban m yon fas sa, m pa, pou m ap ret gade w konsa. Mwen m santi m p ap ka pou kò m, m rele Gates, vrèman, m di atis la ede m nan gè. Vrèman vre, atis la rele m, li di pa gen pwoblèm, n ap reyini tèl lè. Malgre, nèg la gen gwoup li wi. Nèg la gen gwoup li, ou wè li ap kite repetisyon gwoup li, kite seyans studio pou l vin ban m kout men. Sa di wè, ki lanmou, ki sakrifis. Vrèman vre nou chita. Wi, wi, sa m respekte sa anpil. E nou kòmanse fè enstrimantal, vrèman vre enstrimantal vin fini, kounya la, m pa ka jwenn atis lan pou nou kòmanse ekri kanaval. A di pa gen tan, e paske gwoup li ap pran de 11 è di maten jiska 10 è di swa. Nèg la pral tou fatige. Vrèman vre, nou pa ekri. Kounya la nan studio, nou annik bay yon jou seyans studio, vrèman vre a 10 è di swa, atis la fin, fin. Avèk gwoup li? Gwoup li. E li vin jwenn ou? Li vin jwenn mwen. Kounya la. Sa vle di kanaval nou fè an la pa t ekri menm? Pa gen anyen ki ekri lakay. Sa vle di pandan nan studio, atis la ap di lage mwen. Lè li kòmanse ap chache kit, li di, jan m ap di w la e kon a l ap fè tou. Men m pa ka konprann. Kounya a wè sa l di m? E pa domèn ou. M pa konprann anyen. Kounya l di, enjenyè nan prale. Li kòmanse lage. Nèg sa yo gade. Intro kanaval fèt. Refren fèt. Kounya rive nan pati pa m. Ann le DJ l pa rapè, li pa anyen. Kounya la, lè yo di ann le leve. Kounya la di, èske w ap ka di tèl bagay? Kounya m di wi, m ap kapab. Vrèman vre rantre nan studio an, m frape. Donk tout sa w di nan kanaval la se Gates ki ekri yo pou ou? E Gates epi D'Angelo Polyvalent. Apre sa pati pa Davilè a, li ekri l li menm. Ya, D'Angelo, ban m pwofite voye yon big up pou misye. Wi, misye move anpil. Misye gen anpil talan. Misye fò anpil. Misye trè trè bon. D'Angelo, respè. Ok, donk nou fè yon sèl jou, nou tou met vwa, koral, tout bagay nèt. Wi, nou tou. Epi nan le landemen, nou mikse. E enjenyè Panpan, respè pou ou. San misye kanaval lan pa t ap posib. E Tony One. E Tony One, manadjè Gougou, manadjè Afro Design, Roberto Carlos, san moun sa yo, gade, kanaval lan pa t ap posib. Sa vle di e Gougou ki te manadjè w oubyen ki toujou manadjè w? Anyen pa chanje, nou pa ka chanje yon ekip k ap genyen. Gougou de USA! Wi, sa e manadjè djaz la, sa e mèt djaz. Kounya yo mele nèt wi. Sa vle di? Yo mele nèt. Kòman sa yo mele nèt? Yo mele nèt. Ou pa panse ale Gougou a plis ka deranje w, lè m di deranje, deranje w an tèm de sa l t ap fè pou ou, ke aranje w? Okontrè, sa pral ban m yon fòs. E m ap tou pran egzanp lan sou DJ Bad. DJ Bad te toujou ap di m, lè m ale, sa w pral ka fè? Jounen jodi a m ap best DJ. Lè m voye bagay sa yo bay Bad, Bad ap di, yo, m fyè de ou, baz. A di m te toujou ap di. Oh, li fyè anpil. Ay wè, wi. On nèg k ap poste m chak jou sou story, si m pran telefòn mwen m ekri la, m ap jwenn mwen sou story Bad, wi. M ap jwenn yon foto m oubyen yon pwojè m kanmenm ki tou nan biznis li. Chak jou, depi w parèt gwo ekran, w ap jwenn mixtape kanaval mwen ap woule oubyen yon pwojè mwen. A di, li tou ret sou DJ Anley la, se yon nèg ki renmen m anpil, wi. Trè byen, trè byen. DJ Anley fè plizyè mixtape. Fè plizyè mixtape. Non, avan m al nan mixtape lan, ban m poze yon dènyè kesyon sou dosye kanaval. Ban m poze w kèlke dènyè kesyon. Anfèt, pa rapò avèk lòt kanaval ke w estime ke y ap konpare w, oubyen lòt atis ke w estime ke y ap konpare w, ki feedback ou jwenn de kanaval pa w la konparativman a lòt kanaval yo? Bon, deja, konparezon an l ap fèt, e si w ap kontwole e de jèn DJ Jakmèl la m ka di ki an vòg. A di si y ap konpare m, se mwen menm avè l. Sa vle di mwen menm nan feedback bò kote pa m, tout moun ap di m bon bagay. E sensèman m poko janm jwenn yon moun k ap di, a, men tèl bagay ki manke. Epi ou konn e premye eksperyans, gen de bagay w ap toujou jwenn k ap repete, men moun yo poko ap rive sou ou dirèk. Sa di y ap toujou ankouraje w, petèt lòt ane yo ka di w men tèl bagay, men tèl bagay. Men jiska mentnan, anpil moun ap di m bon bagay. E wè, Gougou, tout pwojè m genyen, depi w wè Gougou, manadjè Gougou, manadjè Santos, aksepte l, gade m, je fèmen m mèt lage l. Nèg sa yo trè difisil, Òbi. E nèg k ap fè m fè 17 mixtape. Refè. A di nèg sa yo difisil anpil avan yo resi. M gen mizik la, wi, m pa ka sòti li menn, ki fin mikse. Nèg yo pa vle. Nèg yo pa dakò. Li pa bon, li pa sonnen byen nan zòrèy yo. M gen nenpòt 2 a 3 pwojè nan men Gougou la. Mizik ki fini nòmalman, fin mikse, mwen menm avèk Sharoline. Anyen pa ka fèt. Anben, m panse si w jwenn moun ki konsa avè w papa, se trè byen, paske Jakmèl sitou, gon bagay m ap swiv menn. Moun nan pou zanmi l, pou li menm, fòk tout sa l fè w di l bon. Depi w pa di l bon, ou pa zanmi l. E konsa m wè gen anpil nèg ki gen tanperaman sa. Donk si w jwenn yon nèg kòmsi ki ka kanpe nan figi w ki di w yo, sa a poko rive sou mwen. E ou menm tou ou gen ase de kapasite pou konprann ke nèg sa e pa rayi l rayi w. Epi pou just aranje w, mete w o dyapazon pou fè yon pi bon travay, m panse se trè byen. Wi, wi. Se trè byen. Ou pa fin reponn kesyon m nan non. Kanaval pa w la konparativman a lòt kanaval ou tande, sitou kanaval ou estime ki anfas ou, oubyen ou estime ke piblik mete anfas ou, kisa w wè? Jiska mentnan, li ap mennen. Deblozay. Ok. E ban m kèk kanaval ki soti la a, Jakmèl an 2024, ke w renmen. Ban m 3. Dega Squad. E kiyès ankò m tande? M tande anpil kanaval wi. DDA, DDA frape fò tou. Apre sa Egzanplè, Egzanplè fè yon bèl gòl. Dega Squad, Dega Squad nèg sa yo afè pa m. Egzanplè, m panse nèg yo fè yon bèl gòl tou. Nèg Egzanplè yo fè yon bèl gòl. Ok, se trè byen Anley. Ann gade non, ki pwojè Anley gen la pou 2024? Apre kanaval, kisa w pral fè? Depi w di Anley ou toujou di, ou tou di pwojè. Sa vle di, al sou YouTube mwen la, gade w ap jwenn nenpòt 2 a 3 mixtape ki ap lage apre kanaval, otomatik. Sa di, ah, yo tou la? Wi, m gen yon pwojè ki te rele Fè Ti Ba, anndan l ou jwenn 11 mixtape. Tout kategori tandans, w ap jwenn mixtape kanaval la ki a plis ke nenpòt 10 K sou YouTube. E w ap jwenn mixtape rasin, w ap jwenn mixtape evanjelik. Sa di tout sòt de mixtape. Ki relijyon w menm? Sa depan. Ah, ou ri, mesye. Ah, mesye, nèg isi pa jwe, mesye. Yo di m nèg isi pa jwe, nèg isi pa jwe vre non. Sa depan. Èske sa depan se yon relijyon? Pou mwen, l se yon relijyon. A di, sa di mwen menm, si m renmen, si m gen yon ti mennaj la, m renmen l, se pwotestan l ye. Ou pwotestan. A di m tou pwotestan tou. Kon a tou si l katolik, m tou katolik. Men si l ap envite m nan dans lan, m pa ka kanpe dan, bon m renmen fanm lan, m oblije al nan dans lan. Donk, apre kanaval, Anley gen 3 pwojè k ap lage. Apwoksimativman, ki lè ou panse pwojè sa yo ka lage? Non, nou p ap di 3 Obi. Avan ane a fini, m ap gen nenpòt. Non, ki gentan upload sou YouTube. Sa di yo tou la otomatik, se pa bagay m pral prepare. Ki gentan sou YouTube mwen menm. Sa di ou gen dwa al aktive notifikasyon, lè l ap lage w ap konnen l. Sa e 3 ki gentan la. M gen mizik pou m lage apre kanaval. Etsetera. Sa vle di, pou avan ane a fini, w ap jwenn nenpòt 10 a 15 pwojè m, san konte foto pou m lage, san konte booking. Konn sa m, non, tande sa, non. Foto ap vini, yo tou enkli. Sa vle di pou mwen, l se yon pwojè. Sa vle di, fòk ou gen, fòk ou konn sa m fè foto, alèz. Bon, m wè manadjè m pa la kounye a. Fòk m fè pwojè. E manadjè m ki te fotograf mwen, men l pati. Nou pa nan menm peyi. Kounye a la, foto m yo la e sou pwojè. Lè l te la, m te ka annik di, m prè e demen n ap shoot. Men kounye a m pa ka di l ankò. Ou konn sa m di w lan? Yeah, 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 m konprann. Si yo ta bay Anlecha sou gran ri a la dimanch, sa w ap fè? Kanaval nasyonal. Pike n ap pike devan, yo mele. Non men, kòman w wè on nèg tankou DJ Anley sou gran ri a? Si yo pran m ane an, y ap pran m chak ane. Ann pa bay tèt nou manti, nou pa byen met si yo pran w, nou konnen yo pa pran. Ok, yo pa pran m. Yo pa pran m ane a, men, ann di si Anley ta jwenn cha, gade, pa gon ane Anley p ap jwenn cha ankò. M se yon nèg ki estratèj e ki entèlijan alafwa. Sa di m ap kreye, m ap bay tout mwen menm Òbi. Sa di premye fwa, fòk li pi bèl pou dezyèm fwa yo ankouraje w. Sa di, m ap bay tout sanfwa m pou premye fwa l, pou reyisit la byen fèt, pou tout moun satisfè apre sa gade, pou lòt ane pou n mache sou yo pi rèd. Bon, se trè byen. Kounye a, ann gade, si yon moun bezwen DJ Anley, sou ki nimewo pou l kontakte e kijan y ap jwenn ou sou rezo sosyo yo? Ok, sou rezo sosyo yo, bon pou mwen, si e pou kontra, ou p ap bezwen antre an kontak avè m, ou gen dwa al sou Instagram mwen Afro Design e Gougou Pic, manadjè Santos, epi manadjè Manou, sa vle di mwen m plen manadjè. Si w pa jwenn youn, ou ka kontakte lòt la, epi kanmenm w ap jwenn DJ Anley. Sepandan, ou ka toujou ekri m sou IG, epi mwen m ap ekri w, epi pou m pataje nimewo yo avè w. Ok, ok. Kiyès ou gen la ke ou vle remèsye yon fason espesyal ki petèt ba w yon sipò pou kanaval la, oubyen pou yon lòt pwojè ke ou te genyen, oubyen ki pwomèt ou de sipò pou pwojè ke ou gen pou genyen? Ok, m ap pwofite remèsye Extravagant Production, Roberto Carlos, Gojis, Se Nou Ki La Studio, Enjenyè Panpan, Enjenyè Tony One, Young Son, e Diablo, Shaolin, Alfred Gates. Yo anpil wi, yo anpil. Kiyès ankò? E Gougou Pik, sa e li menm, sa e mèt djaz. Epi Bakòp 54 ki toujou nan do m. Fire cho. Ay di sa pa ka pa la. Epi n ap avanse. Anben, Anley, se te yon plezi pou n te resevwa w nan emisyon an jodi an, pou n te fè yon ti pale. M panse se premye fwa nou fè yon show. E ou te patisipe nan show a deja, se ou te vin jwe antanke DJ, men se premye fwa nou envite w pou n fè yon ti pale. M espere ke trè byento n ap gen pou n pale ankò, men lè w gen yon lòt pwojè. Wi, pa gen pwoblèm. Anfòm. Antouka, se te yon plezi pou n te resevwa DJ Anley, e nou remèsye tout moun ki te branche show a. Nou ba w randevou pou yon lòt emisyon. Mèsi.